Yes. M tris. Jodi an m tris. Ok. Ou gen dwa tèt kale. Ou gen dwa fanatik Aristide. Ou gen dwa moun ou vle ye an. Se nòmal. Men, sa m pa vle nou inyore, fòk nou pa inyore ke nou se Ayisyen avan tou. Fòk nou konnen tout moun kè de lakay yo. Men kounye an tout moun ki kandida, kisa y ap pale, yo pral pwoteje imigrasyon. Nou menm lakay nou se yon savann li ye, moun antre, moun fè sa yo vle. Ok? Lè m pale, m pa pale pou m ensilte ankenn moun ki pa lan politik. Ou menm ou gen dwa konnen ou se yon pwòch politisyen, ou gen mari w, ou gen papa w, zanmi w, kouzen w k ap vòlè, ou pa gen konsyans pou w pale avè yo. Bon mwen m pale, men sa al chèche w, olye pou w ta di m felisitasyon, paske m pale pou sa k san vwa yo, ou joure m, w ap di m betiz. Betiz sa yo pa touche m. Paske lè m pale mwen menm, m remake se kòmsi se peyi Ayiti k ap pale. M se Ayiti. Ou ka joure m, ou ka di m betiz, sa pa travèse m, sa pa fè m mal. M ap kontinye pale, paske m p ap pale avè w. Nèg m ap pale yo, yo konnen. E nèg sa yo, menm sou yon fo non, yo p ap menm ekri nan YouTube menm. Paske yo pa gen tan pou bagay sa. Yo konsyan, yo konnen sa y ap fè a, yo konsyan, men yo fè l kanmenm. Ok? Si m ap pale de Ayiti, e paske sa fè m mal, se Ayisyen m ye. Gade nèj, vye tanperati, ou al travay, lè w voye kòb pou okipe fanmi w ki an Ayiti, yo pran kòb ladan l. Ou pa janm konn kot kòb sa a fè, ou pa konn sa yo fè avè l. Moun ap mouri lopital, maten an m ap tande nan nouvèl Radyo Karayib on madanm k ap kriye. Se kè m k ap rache, madanm sa ap rele ke pitit li gen kansè nan tèt, lapolis, e pou lapolis ede l, voye l pati pou l al geri timoun nan. Poukisa depi w malad se voye pati? Poukisa nou pa ka al nan lopital nan peyi an? Konbyen milyon, milya yo depanse nèg sena yo gen nan men yo, yo vòlè, y ap vòlè. Poukisa w ap joure m paske m ap pale bagay sa yo? Se paske w pa gen yon fanmi w malad? Se paske ou menm kòb y ap vòlè an w ap manje ladan l? Ou wè sa m ap di an m ap pale tenten? Men peyi an p ap ka ret konsa. Ou menm ou ka ap jwi jodi an, men pandan w ap jwi an, gen yon lòt k ap kreve, gen yon timoun ki gen yon kansè nan tèt. Manman an pa menm konn kòman pou l ta fè yon paspò, manman an pa gen senkòp, timoun nan ap soufri devan l, manman sa ap tiye tèt li avan timoun nan. Se sèl Ayiti yon moun malad nan de se pou l pran avyon fòk l al Etazini, fòk l al Kiba. Ou konprann? Gen de espesyalis ou gen dwa al wè nan yon peyi, men se pa depi w frape zòtèy pye w, se Kiba pou w ale. Peyi nou an tèlman an dezòd, nèg yo tèlman ap vòlè, yo jis panse a yo menm sèlman. Yo pran yon premye sitwayen, kisa Lafontan pou premye minis. Misye se yon doktè li ye. Ou wè lè m ap pale, ou mèt di m betiz wi, ou mèt rele m jan w vle, men w ap tande sa m ap di w lan. E m apresye lefè ke w pran tan pou tande sa m ap di w lan, menm lè w joure m. Yo pran nèg lan pou premye minis. Lojikman palan, avè w m ap pale frè m, ou menm, sè m, ou menm k ap joure m, ou menm ki pa renmen sa m ap di an, avè w tande m. Yo pran moun nan pou premye minis. Moun nan se yon doktè li ye, ki t ap fonksyone nan peyi an, ki gen biznis, ki gen machin, ki gen kay, ki gen tout bagay. Se lè yo nome l lan, se lè sa l al peye 5 an enpo. Poutan mwen menm ti malere k ap pale, k ap pale tenten nan zòrèy nou, mwen peye taks mwen paske yo fè m peye l menm lè m ap viv, menm lè m gen citizen kanadyen m lan menm, men yo fè m peye taks lan parèy lè m ap ede frè sè m ayisyen yo ki Ayiti an. Yo fè m peye taks lan. Misye doktè lan peyi an. Vwala ke misye pa janm peye 5 kòb taks. Vwala ke se li menm, pil fatra yo rele sena yo, nan sena yo, se li yo nome pou premye minis. Li di, li pral desann lalin nan, li pral monte solèy lan pli wo pou l pa chofe tè an konsa, li pral pran dlo kounye an, tout dlo k sot anba tè an ap monte tou trete, e lekòl kounye an, timoun pa menm bezwen al lekòl paske l ap bay yon piki pou yo tou fò depi yo sot nan vant manman yo. Li fè yon pakèt pwomès, malgre tout lòt ki te fè pwomès deja yo pa t gen anyen, se vòlè yo vin vòlè. Tout milyonè, men yo pa gon lopital. Ok? Yo pran nèg sa a ki pa janm peye taks nan peyi an, ki pa janm konnen kòman pou l ede moun nan peyi an, ki pa janm konnen kòman lekòl, timoun al lekòl nan lekòl piblik yo, paske l pa peye taks, pa peye enpo. Yo fè misye peye 5 an taks, enpo. Aprè sa, yo mete l premye minis. Men premye sitwayen an, pou mwen, se deja on chyen sal. Se deja on vagabon, se deja on pouriti, se deja on malfrendeng, se deja on pa anyen, se deja on vanipye, se deja on poubèl ki premye minis lan. Li pa janm peye taks, li chaje a paspò, li gen on pakèt so ale, li pa gen so retou. Li pa gen okenn so retou non lakay li. Men li premye minis. Sa vle di si w pa poubèl nan peyi sa a, ou pa fatra, ou p ap janm anyen nan peyi sa a. So e sa k fè, tout moun ki konpoze gouvènman Jovenel la, tout Jovenel, se yon ekip poubèl yo ye. Se yon ekip fatra, se yon ekip vòlè, se kontinye yo pral kontinye dechèpiye sa Martelly te fè a. Ok? Yo pral dechèpiye, Martelly te fini, li te dechèpiye, yo menm yo pral netwaye, yo pral fini nèt, souse, jete rès peyi an nan yon fatra. Men nèg ki premye minis lan, yon malfrendeng ki t ap viv lan peyi an, ki pa janm peye taks, pa janm peye enpo, poutan li doktè. Ou menm ou prè pou di m betiz, paske lè m ap di bagay sa yo, premye minis, premye sitwayen, nèg pou ki yon nèg egzanplè, li pa janm fè l. Poukisa pa gen yon nèg ki te deja, gen yon seri de pòs w ap okipe nan vi w, fòk ou prepare pou yo. N ap jwenn moun dwat, n ap jwenn moun ki peye bagay sa yo, n ap jwenn moun ki panse a peyi. Chache moun sa yo pou nou fè peyi an. Nou pa ka pran anpil labou konsa, tankou tout sena, m tande atis lan wi, Yesaya, k ap mande Gracia Delva, kisa lap vle di, LAP. M di non sa LAP a vle di. Nou konprann? Y ap pale de yon lòt atis. Ou konprann? Yon pakèt moun sòt, enbesil. Dènye klas, dènye klan, lè w wè yo chita y ap pale. Ooh, Bondye papa! Peyi sa a, monchè, se vòlè k konpoze l. Vòlè, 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 vòlè. Gen anpil nèg k ap rele Martelly tèt kale. Martelly pa tèt kale, Martelly chòv! Lè w kale tèt, ou gen opsyon ou ka kite cheve w pouse tankou m, ou di mwen ou kale l. Men lè cheve w pa genyen chòv ou chòv, ou se yon fo tèt kale, ou pa gen chwa. Men, ou mèt joure m, ou mèt di m betiz, Men sa m di yo se yon reyalite. Nan paleman an, se yon ekip fatra, se yon ekip poubèl, se yon ekip vòlè ki vote lwa difamasyon, moun pa gen dwa pale. Voye arete m. Nou pran peyi an, nou fè l tounen yon tou kochon, viv ladan l, manje fatra ladan l, bann salòp. Men mwen menm jan m di nou an, lè m pale, se Ayiti k ap pale. Mwen pa lan agoch, mwen pa lan adwat. Gon vakabon ki di m gen zanno kay òfèv. M pa gen okenn zanno kay òfèv. Paske m se yon nèg, m fè afè m jan pou m fè l. Se ou k gen zanno kay òfèv, se ou k gen fanmi w, tonton w, matant ou, sè w k ap brase avèk moun sa yo pou pot manje lan kay la. Men mwen menm, se detwi n ap detwi Ayiti, se vòlè k konpoze leta ayisyen an ak tout prezidan payaya pa anyen an. Bann pouriti.